Kote ti nounou Sidri yo, jodi a mwen pote yon nouvo kwafi pou nou ke nou kapab fè nan tèt pitit nou. Liz ta prale nan sware de pijama, donk mwen te vle penyen li fason sa. Anpil fwa nou toujou ap di timoun yo pè peny, se pa pè peny. Evite rale cheve timoun nan pandan l sèk yo te trese. Donk mete yon ti dlo nan yon po flite epi flite li nan cheve a ou rale l lè sa l ap pi fasil, n ap wè timoun nan pa kriye, n ap sispann di ke se paske li salòp li pè peny. Aprè ke mwen fin lave, lage cheve a, mwen pase dlo ladann, mwen met flite dlo ladann, mwen rale yo, epi mwen trase dèyè a an won. Bò lakay pa m yo rele ou trase l an melon. Devan kisa m fè, mwen fè l fè de bò epi mwen jis mete yon barèt ladann pou kapab kenbe cheve a. Mwen pase lwil ke mwen te prepare a, nou tout konnen l deja, donk li sou paj Widoo an. Epi aprè sa, mwen pase bwòs ladan. Aprè mwen fin pase bwòs ladann, sa a se yon krèm nou kapab itilize nan tèt timoun. Li vin nan kit ke nou wè m t ap sèvi avè l pou li a. Li menm li fè cheve a vrèman soup pou l pa di. Sa a se jèl nou t ap mande m nan. Nou t ap mande m pou non l lan. Donk men ni se Beauty Slim. Donk se li menm sa. Li menm n ap tou wè l ekri ladann 5 alcohol. Donk li toujou bon lè timoun nan konsa nou pa itilize jèl ki gen alkòl pou tèt li depi l poko gen plis ke 3 zan. Ok! Donk mes amours kounye kisa m fè mwen trase l. Ebyen kisa m pral fè? Donk nou pral wè m ap jis bay cheve an. Kòman yo di sa? M ap jis bay cheve an. M ap boukle cheve an. Donk ansanm avèk jèl la. Ok mes amours, n ap wè la trè fasil. Donk avèk dan peny lan men nan bò an. Epi kisa m fè? Mwen foure l nan cheve an. Epi kounye an m ap double l pou jiskaske l ban mwen. Lè konsa de tanzantan, lè w wè l kòmanse pran, ou rale l vini pa deyò. Fòk ou kenbe cheve a yon fason pou l pa fè tèt timoun nan mal. Ok! N ap wè la kòman ke mwen fè l byen fasil e byen rapid. Paske Liz ta prale nan fèt, nan sware de pijama lekòl li an. Mezanmi, e lè m fini, mes amours, nou pral wè aksyon, nou pral wè Liz. Ti sa, ou konn tande l jiji, li tèlman jiji. Franchman, Liz twòp pou mwen. Ok mes amours, donk mwen pa vle video a twò long, mwen te oblije tann lè m rive nan pati anlè yo m ale byen rapid, n ap wè li blanch, men pa enkyete nou aprè yon ti tan, se sa k fè si w ap penyen timoun nan, li bon si w ap sòti avè l nan aprèmidi ou fè l depi nan maten yon fason pou lè gentan bat li, epi pou jèl lan kapab gentan sèch, epi w ap wè tout kras blanch yo sòti l p ap rete, bagay blanch yo l p ap rete ladan yo. Dakò mes amours? Aprè ke mwen fin fè dèyè a, kounye a mwen jis fann devan de bò. Aprè mwen fin fann li, n ap wè li rete la byen senp, byen nòmal. Donk l ap gade fim nan nan iPad li epi li ap poze m kesyon. Donk kounye a kisa m fè mes amours, mwen ramase bò an, m ap pase jèl ladan l. Aprè ke mwen fin pase jèl, m ap pase bwòs, Mwen ramase li byen ramase epi mwen mete boujoli ladan paske m pa t vle mete boul gogo paske yo t ap tou dòmi lekòl lan ok. Aprè ke mwen fin mete l kounye an pwent yo mwen jis trese yo 2 dwèt aprè ke mwen fin trese yo 2 dwèt mes amours ebyen kounye an kisa m pral fè m ap jis pase li nan tout kò l li avèk gode l ki gen dlo ladan l l ap foure men l bwè dlo avèk men l. Epi lè l fini talè l pral tèlman fin bwè dlo kounye a l pral lave vizaj li avèk dlo a. Kounye a mes amours mwen mete yon ti barèt devan tèt lan. Donk kon barèt sa l tèlman renmen l nan val nan ti bous barèt sa ye a l fè m mete l nan valiz li pou l al lekòl. Chak jou lè l pral lekòl fòk barèt sa anndan valiz li. Epi kounye a mes amours na konnen kriye l ap kriye e pa kriye l ap kriye jan n wè l fè figi l la. Epi apre ke m fini, mwen pran lòt bò a, mwen fè l menm jan ankò. Mwen mete barèt ladan l. Si toutfwa ou gen difikilte pou woule dèyè a jan ke m fè l la, san okenn pwoblèm. Ou ka jis pase jèl lan, epi ou woule yo de dwèt, epi apre ou kite l, ou fè l depi nan maten, oubyen ou gen dwa fè l depi nan jodi. Nan demen si Dye ve, ou jis detrese de dwèt la, w ap wè li boukle menm jan, ok? L ap boukle. Men pa m yo, m pa t dechifre pa l yo. Mwen jis kite yo konsa, donk nou pral wè lè ke mwen fini nèt, kòman ke li pral parèt. Donk, mes amours, li pa osi difisil ke. ke sa. Gen anpil moun ki toujou di yo menm yo pa konn penyen timoun, li vrèman difisil. Sof ke nou konnen fòk nou gen anpil pasyans paske timoun nan bezwen kouri moute isit, kouri moute la, kouri moute lòt bò. Donk li mande pou nou pran pasyans ansanm avèk yo. Men apa de sa, li trè fasil, li trè senp pou nou kapab penyen tèt timoun yo ansanm avèk de kwafi ki vrèman bèl. Ok? Donk n ap wè la, imajine nou, sa se yon senp ti bagay mwen fè nan tèt li, men sèlman sa m fè a, n ap gade kòman ke li ye. Donk li leve vizaj li, epi ti de a se vrèman diferan tou, paske youn nan bagay ke depi w wè l al lekòl lan, donk tout timoun yo toujou renmen tèt li, pwofesè renmen tèt li pa rapò ansanm avèk, non sèlman l pa gen menm cheve ansanm avèk yo, epi mwen toujou penyen li yon kwafi diferan, donk tout moun yo toujou ap renmen tèt li, mande m kòman m fè, konbyen tan sa dire. Donk gen moun ki te menm mande pou m fè yo nan tèt pitit yo. Donk se vrèman, vrèman enteresan. Ebyen mes amours, la mwen fini ansanm avèk tèt Liz. Ebyen kounye an li pral prepare li pou li kapab ale nan sware a, nou pral wè kòman ke depi w wè l fin penyen, l ap mande w pou l fè foto, l ap vire kò l pasi pala, pou li menm li gentan santi l tèlman bèl. Donk, Liz voye yon gwo, gwo, gwo bizou pou nou, epi l ap fè postè. Donk, fanm sa se fanm ala postè, tèlman fi sa li menm, li renmen fè postè. Jan nou ap gade a la timoun, jan ke nou wè lan, li vrèman fasil, li vrèman rapid, sof ke lè n ap fè l, evite itilize nenpòt jèl nan tèt timoun yo, ok? La, mes amours, Liz te gentan prepare, se sware de pijama, depi lakay li pou l mete pijama, mes amours. Donk, se konsa ke l te ye pou Liz li menm kapab ale nan fèt lan. N ap wè gen kote ki pa byen double, se lè ke l ap pede vire tèt li isit, vire tèt li laba. Donk, yo rete konsa. Epi n ap wè l gentan sèch, pa gen okenn kras blanch ankò ki nan tèt Liz. Ebyen, se sa mwen te pote pou nou, al fè tèt timoun, ti nounous yo bèl, donk, afen ke yo kapab kontan lè ke nou benyen yo. Donk, se postè k ap kale. A la prochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye ke Widoo renmen nou anpil. E Liz voye yon gwo, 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 gwo bizou pou nou. Tchao!